Bonjour, bonsoir tout le monde. Ankò se Ruchama Viljean Eliscar ki vini pote yon ti video pou nou. Mwen te fè kèk recording sou yon bagay ki te pase m nan lavi m. M te fè l an anglè e kèk moun te mande pou m fè l an kreyòl. Se kòmsa nou vini avèk seri sa yo pou nou fè evanjelizasyon an kreyòl pou ba moun ki pa gen moun an se moman ki pou ede yo, alò n ap fè l sou entènèt la pou ede nou. Donk, nan videyo sa, kòm pou swiv lòt videyo nou te fè yo, ki se kijan pou konvèti, kijan pou asepte Jezi nan lavi w kòm sovè pèsonèl ou, byen fasil, avèk kèlke step mwen te ban nou, nou jwenn de kesyon. Gen moun ki mande, èske, kijan w ap fè konnen w vrèman sove, ou jwenn sali a, epi kijan w fè konnen èske w p ap pèdi l, si w peche, e osi sou padon. Donk nou pral kouvri pwen sa yo pou ou avèk de vèsè biblik. Si nou wè m ap gade anba, se paske m gen Bib mwen m ap li, epi m gen kèk nòt mwen pran pou m fè sa pi fasil pou nou. Donk, pa bliye pataje videyo sa avèk fanmi w, zanmi w ki poko konn Jezi, oubyen sa ki konn Jezi ki gen kèk dout, n ap fè l pou ou. E pa bliye, jan nou te di w la, li trè fasil pou asepte Jezi, ou sèlman ap konfese peche w nan kè w e ou pwononse ak bouch ou ke Jezi se Senyè, ou konfese avèk bouch ou, ou vle pou l vin nan kè w, ou konnen ke li te mouri pou ou sur le bois du calvaire, san l te vèse pou ou, ou fè priyè sa jan m te moutre w la, oubyen ou fè ti priyè pèsonèl ou. Se trè senp, e Jezi li menm l ap koute w, li fidèl, l ap antre nan kè w. Donk, videyo sa, pou nou antre ladan byen vit, paske l ap un peu long, paske gen plizyè vèsè m ap eseye ban nou, se sou asirans ke ou gen sali a. Dakò? Nou prale. Pou nou kòmanse, m vle pran Filipyen pou nou. M ap li pou nou nan Bib la an fransè e answit m a eseye esplike nou an kreyòl. Philippiens chapitre 1er, verset 6 di nou kòmsa: Je suis persuadé que celui qui a commencé en vous cette bonne œuvre la rendra parfaite pour le jour de Jésus-Christ. La, l ap pale de Jésus-Christ. E Jésus-Christ, kòm nou konnen, li se yon moun ki kenbe pawòl li. Si li di l ap fè yon bagay, li kòmanse l nan nou menm ki te asepte Jésus-Christ dènyèman, l ap kontinye fè l. Kòm nou wè vèsè nou sot li pou nou an, nan Filipyen chapit premye a, an kreyòl li di: Mwen sèten ke Bondye ki te kòmanse bon travay sa nan nou an, li gen pou l kontinye l jouk li va vini, jouk li va fini nèt, lè jou Jezi a va rive. Donk, m pa gen yon Bib kreyòl, but m fè tradiksyon an sou nòt mwen yo. Nou wè, sa n ap eseye fè se reponn kesyon ki mande kijan w fè konnen ke ou gen sali a e èske w ka pèdi sali w. Kòm nou konnen gen anpil diskisyon k ap fèt nan mond evanjelik la, nan pami kretyen yo, e poutan Labib ban nou repons lan trè klè. M ap jis ale, m p ap kenbe videyo a twò long, m ap ban nou petèt 3 a 4 vèsè sou sa. E si nou vle, nou ka kontinye pli apwofondi, gen yon pakèt lòt vèsè ki pale de sa. Donk, premye vèsè m ban nou, se Filipyen chapit premye, vèsè 6. Nou wè ke Jezi, li aple nou, e se li menm k ap fè travay sa nan nou. E kòm nou konnen li fidèl, li pa janm kòmanse yon bagay pou l pa fini. Donk, menm jan l kòmanse a, l ap fini. Lè nou gade, nou vire Bib nou nan Jan, chapit 15, vèsè 16. Jan chapit 15, m ap li pou nou, epi m ap eseye li l an kreyòl tou, pou nou ka konprann pi byen. Jan chapit 15, vèsè 16, li di nou kòmsa: Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi, je vous ai choisi et je vous ai établis, afin que vous alliez et que vous portiez du fruit, et que votre fruit demeure, afin que ce que vous demanderez au Père en mon nom, il vous le donne. An kreyòl li di, se pa nou ki chwazi m, se mwen ki chwazi nou. An palan de Jezi, hein. Ki mete nou apa pou n ale, pou n ka donnen. pou dan nou yo ka konsève. Konsa Papa a va ban nou nenpòt kisa nou mande nan non mwen. Kòm nou sot fè priyè pou mande Jezi pou l antre nan kè nou, donk ou fè priyè la, ou konfese, l ap antre nan kè w. E lè nou vire nan Efezyen, chapit premye, m ka li kèlke vèsè pou nou, vèsè 4 a 12. Yeah, m ap li pou nou, answit m ap fè tradiksyon. Éphésiens chapitre 1er, versets 4 à 12. Donk, m ap li pou nou nan Bib mwen an. Éphésiens chapitre 1er, les versets 4 et 12, li di konsa: En lui, Dieu nous a élus avant la fondation du monde, pour que nous soyons saints et irrépréhensibles devant lui. Nous ayant prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption par Jésus-Christ, selon le bon plaisir de sa volonté, à la louange de la gloire de sa grâce qu'il nous a accordée en son bien-aimé. En lui, nous avons la rédemption par son sang, la rémission des péchés, selon la richesse de sa grâce, que Dieu a répandue abondamment sur nous par toute espèce de sagesse et d'intelligence, nous faisant connaître le mystère de sa volonté selon le bienveillance des saints qu'il avait formés en lui-même, pour le mettre à exécution lorsque les temps seraient accomplis, de réunir toutes choses en Christ, celles qui sont dans les cieux et celles qui sont sur la terre. En lui, nous sommes aussi devenus héritiers, ayant été prédestinés suivant la résolution de celui qui opère toutes choses d'après le conseil de sa volonté, afin que nous servions à la louange de sa gloire, nous qui d'avance avons espéré en Christ. Donk, an kreyòl la, lang manman nou ak papa nou an, Efezyen, li di konsa, vèsè 4 a 12, Byen lontan avan Bondye te kreye lemonn, li te chwazi nou nan Kris la pou nou te kapab vin apa pou li, pou nou te kapab viv apa pou li, pou n te san repwòch devan li, nan renmen li renmen nou an. Bondye te deside depi davans pou l te adopte nou pou pitit li nan Jezi Kris, paske sa te fè l plezi. Se poutèt sa, ann toujou fè lwanj Bondye pou bèl favè sa a li fè nou kado, gremesi Pitit li renmen an anpil la. Gremesi Kris ki mouri pou nou an, nou delivre, nou resevwa padon pou peche nou yo, Bondye fè nou wè jan li renmen nou anpil. Li ban nou favè l an kantite. Li ban nou tout kalite konprann ak konesans. Li fè nou konnen plan travay li te kenbe sekrè nan kè l, plan travay li te gen lide fè depi lontan an. Se plan sa a li vin reyalize nan Kris la. Depi plan travay Bondye a, plan ki gen pou fin reyalize nèt la, lè a va rive. Bondye ap mete tout bagay ki nan syèl la ansanm ak tout bagay ki sou latè a anba yon sèl chèf, anba Kris la. Bondye ap fè tout bagay rive jan l te deside l la ak jan l te vle l la. Konsa, nou menm Jwif, nou se moun Bondye te chwazi depi davans daprè plan li. Lè n ap viv ansanm nan Kris la, nou resevwa pòsyon pa nou nan byen l yo. Se sa k fè, nou menm ki premye moun ki t ap tann Kris la, n ap viv yon jan ki sèvi yon lwanj pou Bondye, pou pouvwa Bondye a. Donk, m kwè nou konprann. Nou pale an kreyòl. E nan menm chapit la tou, si nou desann, si nou al nan chapit 2 ki pale sou le salut par grâce la, si nou li, ban mwen, si nou ka li vèsè 8 e 9, li di konsa, men kijan nou resevwa sali a. C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Ce n'est point par les œuvres, afin que personne ne se glorifie, car nous sommes son ouvrage, ayant été créés en Jésus-Christ pour de bonnes œuvres que Dieu a préparées d'avance afin que nous les pratiquions. nan lang manman nou ak papa nou. Li di konsa, se paske li renmen nou ki fè li delivre nou, nou menm ki mete konfyans nou nan li. Sa pa soti nan nou menm, se yon bon kado Bondye fè nou, se yon kado ke Bondye ban nou. Non, nou pa fè anyen pou sa. Kòm m te di nou, choz, èv, bon zèv pa ka sove w. So, se pa anyen nou fè pou sa. Se Bondye ki ban nou bon kado sa. E konsa, li fè l konsa pou pèsonn pa ka vante tèt li yo. Se Bondye ki fè nou. Donk, nan Jezi Kris, li kreye nou pou nou ka fè anpil bon zèv nan lavi nou, dapre sa li te pare davans pou nou fè. Nou menm ki pa t fèt nan ras Jwif la, kòm nou menm, Jwif yo te rele nou moun ki pa sikonsi, menm jan yo te rele tèt yo moun ki sikonsi. Yo t ap gade sou mak lèzòm fè sou kò yo ak men yo. Wi, nou menm moun lòt nasyon yo, sonje sa nou te ye nan tan lontan. Lè sa a, nou t ap viv byen lwen Kris la. Nou te tankou etranje. Nou pa t fè pati pèp Bondye te chwazi pou li a. Nou pa t nan kontra Bondye te fè ak pèp li a, dapre sa l te pwomèt la. Nou t ap viv sou latè san okenn espwa, san Bondye. Donk, nou wè, an rezime, nou pa ka fè anyen vrèman ki pou sove nou apa asepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Nan 1 Tesalonisyen 5, 23, nou wè ke Jezi di, Celui qui nous a appelés est fidèle et c'est lui qui le fera. Donk, nou wè ke nou sèten ke lè w gen sali, ou p ap pèdi l, paske Bondye li fidèl e sa l di a, li toujou kenbe l. E lè nou li pi lwen nan Women chapitre 8, vèsè premye, li di nou konsa ke, Il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Kòm nou te aksepte Jezi, nou fin konfese, ben, pa gen kondanasyon pou nou. E nou wè ke se par la foi ke, à travers le Saint-Esprit, ke nou aksepte sakrifis Jezi Kris te fè a la kwa. Donk, pa gen kondanasyon pou nou. E lè nou li nan Jean chapitre 5 verset 24, li di, En vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui écoute ma parole et qui croit à celui qui m'a envoyé a la vie éternelle et ne vient point en jugement, mais il est passé de la mort à la vie. Nou konnen, si w kwè nan Jezi, ou gen lavi etènèl, jan nou te esplike l avan. E kòm opoze a tou, nan, nou jwenn nan Jan chapit 3, vèsè 36, li di, Celui qui croit au Fils a la vie éternelle, celui qui ne croit pas au Fils ne verra point la vie, mais la colère de Dieu demeure sur lui. E kòm m te di nou, lè nou fin aksepte Jezi, fòk nou li Labib. Atravè Labib, Lesentespri ap ede nou pou nou konprann kesyon sali a e kijan nou genyen l. Se pa atravè yon òm, e yon òm tou, lèzòm pa ka ede w gen sali w oubyen kenbe sali w. Se sèlman atravè Jezi Kris. Nan Efezyen chapitre premye vèsè 13 a 14 toujou, nou ka li pou konsa, li di, En lui, vous aussi, après avoir entendu la parole de la vérité, l'évangile de votre salut, en lui vous avez cru et vous avez été scellés du Saint-Esprit qui avait été promis, lequel est un gage de notre héritage pour la rédemption de ceux que Dieu s'est acquis à la louange de sa gloire. Donk, nou wè, sou zafè Sentespri a tou, lè w fin konvèti, Bondye ban nou tout Lesentespri. Nan Efezyen chapit 4, vèsè 30, li di, N'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu, par lequel vous avez été scellés pour le jour de la rédemption. Donk, sa pwouve ke Lesentespri l ap viv nan nou. Malgre sa moun ap di, traka, kalamite, pa enkyete w, ou pa ka pèdi sali w si w te genyen l vrèman vre. Paske nou konnen gen moun, se nan bouch yo kretyen, ou ka wè sa pa konpòteman yo, sa y ap di, yo pa t janm aksepte Kris vrèman. Donk, si w se yon vrè kretyen ki te aksepte Jezi Kris, ou gen le sali, par la foi en Jésus-Christ, le Saint-Esprit ap viv nan ou, ben, ou pa ka pèdi. Se vre ou ka tonbe. Men, gras Bondye sifi pou ou, pou ede w, pou restore w e pou reprann mach ou. Men, ou p ap pèdi sali w. Nan Romen chapitre 8 vèsè 37 a 39, vèsè sa yo montre nou ke, sa m sot di nou la, m ap li l pou nou. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés, car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. Nan Ak chapitre 13, vèsè 39, si nou vle nou ka moute pi wo, nan 37 la, li di konsa: Mais celui que Dieu a ressuscité n'a pas vu la corruption. Sachez donc, hommes frères, que c'est par lui que le pardon des péchés vous est annoncé, et que quiconque croit est justifié par lui de toutes les choses dont vous ne pouviez être justifiés par la loi de Moïse. Lè nou gade nan Jan chapitre 10, vèsè 9, Jan chapitre 10, vèsè 9 di nou ke Je suis la porte, sa se Jezi k ap pale. Si nou moute pi wo nan vèsè 7 la, li di, Jezi di, Jésus leur dit encore, En vérité, en vérité, je vous le dis, je suis la porte des brebis. Tous ceux qui sont venus avant moi sont des voleurs et des brigands, mais les brebis ne les ont point écoutés. Vèsè 9 la, sa nou pi enterese, li di, Je suis la porte, si quelqu'un entre par moi, il sera sauvé, il entrera et il sortira et il trouvera des pâturages. E pi ba nan vèsè 10 la, li di, Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Si nou vle, nou ka li tout chapit la, men m ap ban nou vèsè m wè ki enteresan yo. Vèsè 27, Jésus dit, Mes brebis entendent ma voix, je les connais et elles me suivent. Je leur donne la vie éternelle, et elles ne périront jamais, et personne ne les ravira de ma main. E kòm nou te di nou, on òm pa ka ede w pou prezève sali w non pli, vèsè sa pwouve l klèman, li di nou ke nan Jid vèsè 24 a 25, ke nou pap ka fè l pou kòt pa nou. Nou menm nou pa ka fè l, on lòt moun pa ka fè l pou nou, but ke Jezi. Li di, Or, à celui qui peut vous préserver de toute chute et vous faire paraître devant sa gloire irrépréhensible et dans l'allégresse, à Dieu seul, notre Sauveur, par Jésus-Christ, notre Seigneur, soit gloire, majesté, force et puissance, dès avant tous les temps et maintenant et dans tous les siècles. Amen. Nou wè, se sèlman Jezi Kris ki ka prezève sali nou, e depi Jezi ban nou yon bagay, li ban nou nèt. Dakò? Fè nou konnen, fè nou konnen si vèsè sa yo ede nou. Nou konnen gen anpil lòt vèsè nou ka vini avè yo pou ou, men m pa t vle fè videyo a twò long. Donk, fè nou konnen ki lòt vèsè ou jwenn e ki sa ou ta renmen nou pale, klarifye sou yo pi plis. N ap fè tout sa nou konnen. Ankò, kite kòdone w anba videyo a oubyen fè moun ki voye l ba ou a konnen si ou vle asepte Jezi Kris oubyen si ou vle priyè. E n ap fè tout sa nou konnen pou nou voye materyèl pou ou la kote ou ye. E si w nan kominote a, si w ap viv pa bò isi, n ap ede w lokalize yon legliz lokal k ap preche levanjil Jezi Kris, k ap pale sou Labib, ki pou ede w grandi e ki pou ede w nan lavi espirityèl ou avèk mach ou avèk Jezi Kris. Pa bliye kite kòdone nou oubyen fè moun ki voye tèks sa ba ou a repons e n ap priye pou ou. Bondye beni w. Mèsi bokou nou te koute. Kontinye koute, pataje videyo nou yo e toujou pase sou chèn sa pou nou ka jwenn. pou nou ka jwenn videyo tanzantan. E n ap eseye fè tout sa nou kapab pou nou reponn kesyon nou yo. E pa bliye pataje l avèk fanmi w, moun ki poko konvèti oubyen moun k ap poze kesyon. E kite kòmantè, kesyon pou nou anba videyo sa, kòmsa pou nou ka travay sou kesyon ou genyen yo. Merci beaucoup. Pa bliye, Jezi renmen w.